Mesdames et messieurs, salut, bienvenue sur Haitian Public Media. Je suis Abner Gelin. Aujourd'hui, c'est mercredi 24 mars 2021. Se yon onè ki nou ansanm. Nou di mèsi a tout zanmi, tout fanatik k ap koute n, kèlkeswa kote ke w ye nan mond sa a. Bienvenue sur Haitian Public Media. Si se te pou la premyè fwa ke ou twouve HPM, nou ankouraje w tanpri vin yon manm. Li trè fasil, anba la gon ti bouton ki make subscribe, an klike sou li. Akote l gon ti klòch, chwazi klòch la. Chak fwa n monte w ap konnen. Nou ankouraje w a renmen videyo sa yo. Trè fasil, gon ti bouton ki sanble yon pous, klike sou li. Fè kòmantè, sa vle di ekri yon mo, patisipe nan konvèsasyon yo. E pataje chanèl sa ak zanmi w e fanmi w si ou panse y ap benefisye. Yè swa, Kore di Nò nan yon siy de rebelyon lanse yon lòt misil dan lespas. Yon misil e yon aksyon sanble ki pou kapab fè nouvo prezidan Dèzetazini, Joe Biden, konnen ke, ebyen, Kore di Nò, li p ap chanje anyen malgre ke gen yon lòt prezidan Dèzetazini. Kore di Nò vle fè konprann ke ènmi an, se pa ni Joe Biden, se pa ni Trump oubyen nenpòt lòt moun ki ta sou pouvwa a, men se peyi Dèzetazini. E li montre ke li p ap janm sese eseye pouse dèzam, bati dèzam, pou l kapab kontrekare sa ki rele agresyon kont Kore di Nò. Ebyen, youn nan bagay ki fè lemond lan enkyete, se paske misil sa ke Kim Jong Un lanse nan lespas, se yon misil, jan ke yo di, se yon misil enkoni. Se pa yon misil ke yo janm wè deja. Sa vle di yo pa konnen kote Kore di Nò twouve misil sa. Men, fò m fè n siyale ke semèn ki sot pase an la, Lachin t al vizite Kore di Nò, kote ke yo te renouvle alyans ke yo genyen. E sa l te fèt pou l te kapab foure dwèt nan je Lèzetazini pou pwouve ke yo menm yo se yon zanmi de Kore di Nò. E kèlkeswa sa k ap pase, yo p ap lage Kore di Nò. Nou konnen ke Lèzetazini ap mete dè sanksyon sou Kore di Nò pou kapab pouse Kore di Nò a negosye sou afè zam nikleyè ke l vle bati nan peninsula a. Men, sa k rive tout sanksyon ke Lèzetazini mete sou Kore di Nò, sanble ke yo pa travay vrèman, paske akote, Lachin sanble ap bakòp oubyen ap toujou bay Kore di Nò tout resous ke l ta bezwen. E se bagay sa ki rann relasyon ant Lèzetazini e Lachin pa janm kapab dwat, paske de tanzantan yo twouve de bagay ke Lachin ap fè ki pa fè yo kontan. Non sèlman Mesye Kim Jong Un kontinye ap travay pou l kapab vrèman foure dwat nan je Lèzetazini, nou gen kounye a la sè Kore di Nò, nou pale, n ap pale de sè de Kim Jong Un ki se Kim Yo Jong, e li menm osi li antre nan batay la. Nou konnen depi ane pase, dam sa a li foure pye l nan politik entènasyonal, kote ke li parèt kòm yon defandè de frè li, e li fè yon menas e li fè yon deklarasyon yè swa tou. Nou konnen ke chak ane, Lèzetazini ki se zanmi Kore di Sid, yo toujou patisipe nan yon egzèsis militè, yon pratik ke yo fè an ka ke ta gen yon atak sou Kore di Sid, pou yo prè pou yo kapab defann yo. Men le pli souvan, Kore di Nò wè bagay sa a, egzèsis sa a, kòm yon atant pou yo kapab atake yo. Se konsa yo toujou pran l. Chak fwa ke Lèzetazini antre lòt bò a pou l al fè egzèsis sa a avèk Kore di Sid, ebyen Kim Jong Un toujou fache. Li deklare sa a se yon egzèsis pou lagè. E yè swa, sè Kim Jong Un, ki se Kim Yo Jong, deklare ke li ta ankouraje Lèzetazini pou l ta sispann egzèsis sa ane sa a, pou l pa ta fè l avèk Kore di Sid. Paske egzèsis sa a, li pa lòt bagay ke yon pretèks pou yo kapab prepare pou yo anvayi Kore di Nò. M vle nou siyale ke se yon bagay ke Kore di Nò toujou ap pale depi dè e dè zane. Men envazyon sa pa janm fèt. Men sa ke moun sa yo deklare se ke malgre ke envazyon sa pa janm fèt, sa pa vle di ke Lèzetazini pa gen plan sa a. Pou yo menm, chak fwa ke yo wè ke Lèzetazini antre nan gè e jwèt avèk Kore di Sid, yo menm yo deklare sa li menm se yon egzèsis pou yo kapab atake Kore di Nò. E bagay sa kontinye e kontinye jiska jodi an la a. E se sa k fè ke Kore di Nò deklare ke li menm li p ap sispann. Sèl lè l pral sispann, se lòske ta gen dè zam e dè zam nikleyè ki kapab eklate e tonbe Ozetazini. Se yon sitiyasyon ke n ap swiv e nou pwomèt nou va fè w konnen lòske yo chanje. Jodi an la a genyen eleksyon ann Izrayèl. Izrayèl, nou konnen ke premye minis lan se Benjamin Netanyahu, ki ap eseye pou l pran yon lòt term. Li gen anfas li plizyè moun ki se rival, m te kapab di ki yo opozisyon. Li gen mesye Yair Lapid ki youn se pati opozisyon an, ki osi nan eleksyon jodi an la. Men rezilta ki apèn soti la montre sanble ke Netanyahu kapab pèdi pouvwa l, oubyen li p ap gen yon majorite pou l kapab fòme yon gouvènman. E si l pa gen yon majorite, sa vle di kounye a la, li pwal travay avèk Yair Lapid, ki se pati opozisyon an, pou yo kapab fòme yon gouvènman ki enkli ni gwoup sa a e ni Netanyahu. Rezilta yo poko fini, men 88 pousan rezilta ki vini montre ke, ebyen, Premye minis lan Netanyahu p ap gen ase sipò pou l ta fòme yon gouvènman endepandan. Sa vle di ke gouvènman pa l la pwal enkli anpil nan moun opozisyon ladan li, ki p ap yon move bagay, paske le pli souvan, lòske w gen opozisyon tou, li konn rann sitiyasyon un peu pi fasil, sitou pou pèp la, paske lè n genyen konpetisyon, se sa ki fè bagay mache. Pandan ke nou nan Izrayèl, ebyen, n ap antre nan Palestin tou pre a, kote ke n sonje, avan yè m te fè n konnen ke Izrayèl te revoke yon bagay ki rele VIP card pou yon seri de otorite nan Palestin. Ebyen, eleman sa a li menm, se mesye Raid Al-Maki. Li te ale devan ICC, kòm mwen di nou, ICC se tribinal entènasyonal ki jije peyi ki fè aksyon oubyen ki fè abi kont limanite. Aktyèlman, Izrayèl li menm l ap jije, kote ke y ap fè envestigasyon pou yo twouve tout krim ke Izrayèl te fè kont lè Palestinyen, pou yo kapab jije peyi sa a. E nou konnen se rezon sa a menm ki fè Lèzetazini li menm, li te retire kò l anba peyi, e li te retire kò l anba ICC, òganizasyon sa a ki gen tribinal la, paske li deklare ke moun sa yo pa gen okenn dwa pou yo jije yo. Men, eleman sa a li menm, ki se yon Palestinyen, yon politisyen nan Palestinyen, li te ale devan ICC pou l t al pale de tout sa ke l di ke se abi ke Izrayèl ap fè a peyi li. Ebyen, lè l retounen, Izrayèl te deside pou yo te sezi oubyen revoke yon bagay ki rele VIP card. Kisa ke l ye? Nou konnen ke Izrayèl li okipe Palestinyen. Nan okipasyon sa a li menm, pou ke yon moun kite Palestinyen pou l travèse pou l al yon lòt kote, l ap bezwen gen otorizasyon nan men Izrayèl. Ebyen, sa ke yo fè, yo bay moun sa yon ti card. Yo rele sa VIP Pass Card. Li pèmèt ke yo kapab travèse fwontyè la pou y ale lòt kote. Ebyen, si Izrayèl revoke card sa a, ebyen, ou se prizonye lakay ou. Ou pa ka soti. Ebyen, se sa k ap rive la. Yon seri de sitwayen, top diploma nan peyi Palestin, kounye a la pa ka soti, paske Izrayèl revoke VIP card sa. Bagay sa li bay anpil moun pwoblèm. Ebyen, yè, nou genyen peyi ki rele Netherlands, ebyen, li fè yon deklarasyon. Li mande pou Izrayèl ta bay esplikasyon kòman ke l fè revoke VIP pass de yon diploma nan peyi Palestin, kisa sa vle di menm? Alò, medam e mesye, ou kapab konprann, an nou di konsa ke sèl kote pou pase pou vin Miami, se Dominican Republic. An nou di ke, an nou pran egzanp kote ke nou ta di ke DR, Dominican Republic, Repiblik Dominikèn ta okipe Ayiti. Sitwayen Ayiti, pou yo pase pou y al nan èpòt la, se nan fwontyè a pou yo travèse. Kòm yon egzanp. Pou w pase, fò w jwenn yon otorizasyon nan men peyi sa a ki okipe w la. Ou ka imajine ki pwoblèm sa li menm li ye. Ebyen, se nan sitiyasyon sa a kounye a la a, ki anpil sitwayen nan Palestinyen, ki yo ye, nan Palestin, kote ke yo pa kapab vwayaje, yo pa free pou yo sikile si yo pa resevwa otorizasyon nan men Izrayèl. Akoz de bagay sa, medam e mesye, se pa de demonstrasyon ki te genyen nan Izrayèl, nan Palestin, kote ke y ap manifeste kont tretman ke y ap resevwa nan men Izrayèl. E pandan se tan, yè swa, m kwè ke gen yon sòlda Izrayeli ki fiziye yon Palestinyen nan tèt, li mouri, li tiye li. E bagay sa a kounye a la, li kreye yon gwo pwoblèm antre lè de peyi. Anpil manifestasyon ap fèt. E lemond kanpe, yo fè konprann ke yo ta renmen gen yon pi bon tretman a pèp palestinyen an ke sa ke y ap resevwa nan men Izrayèl. Pandan ke nou nan Izrayèl, n ap fè yon kout pye dirèkteman nan Lachin, kote ke akoz de sitiyasyon k ap devlope ann Izrayèl e lè Palestinyen, otorite chinwaz yo, yo envite Izrayèl e Palestinyen. Otorite 2 peyi sa yo, Lachin envite yo pou yo antre an Chin, pou yo chita, pou yo vin pale e diskite kòman ke yo pral trase yon chemen de pè. Si w wè sa k rive la, ou kapab konprann kisa k ap pase la, medam e mesye. Nou konnen ke Izrayèl se zanmi sere avèk Lèzetazini. E Lèzetazini toujou ap travay pou kapab kreye yon relasyon antre 2 eta sa yo ki nan menm kote a. Li vle kreye yon eta pou Palestin e Izrayèl yon lòt eta, yo tou 2 viv menm kote nan lapè. Se yon bagay ki fèt, se depi dèzane ki ap eseye fè l. Men nou wè, de jou an jou, nou santi ke Izrayèl ap pèdi, ap pran tèritwa e Palestin ap pèdi tèritwa. Men kounye a la, Lachin antre nan bagay la kounye a la, li envite tou 2 peyi sa yo, pou yo vin chita avè l, pou yo vin diskite kòman yo pral travay pou kreye yon pè lòt bò a. Si w kapab konprann sa k ap fèt la, m fè n konnen ke Lachin kòmanse ap enfiltre pwisans li dan lemonn. E nou konnen nan politik, se kote bagay la bon pou ou, se la ke w prale. Si ke Lachin te kapab jwenn yon fason pou l ta montre fòs li, ke l te kapab fòje yon pè antre Palestin e Izrayèl, lemonn ap bat bwavo. E si yo ta bat bwavo e bagay sa ta vrèman reyisi, li pral vin parèt yon gwo pwoblèm pou Lèzetazini ki genyen zanmi l Izrayèl e ki pa ta vle pèsòn antre e al patisipe nan amitye sa. Ou kapab wè sitiyasyon an li menm li kòmanse chanje. Lachin ap antre nan tout bagay pou l wè si l kapab kontrekare pwisans Lèzetazini e ke l kapab parèt li menm kòm yon grann pwisans nan lemond, menm jan avèk Lèzetazini. Pandan ke nou nan Chin, n ap antre nan Filipin, kote ke nou sonje avan yè m te esplike n kòman ke prezidan Filipin nan, li te mande Lèzetazini pou vin ede l kont Lachin. Akoz ke, kòm m te esplike nou, gen yon tèritwa nan Chin, nan zòn nan dèyè a, ke Lachin deklare se pou li ke l ye. Sa ki rele South China Sea. Ou kapab wè Filipin tou pre a la a. E kounye a la, Lachin te deklare ke Filipin pa gen okenn dwa nan tèritwa sa a. Men nou konnen ke Filipin, ke se Vyetnam, ke se Malezya, Brunei e Taiwan, tout zòn sa a la deklare ke yo gen dwa yo pou yo patisipe nan espas sa a ke Lachin deklare li pran. Ebyen, Lèzetazini fè yon deklarasyon yè swa. Li deklare ke yo mete tout fòs yo dèyè Filipin pou yo pwoteje l kont nenpòt agresyon ke Lachin te kapab soulve kont yo menm. Ou kapab wè sitiyasyon an koumanse difisil, medam e mesye. Paske de jou an jou nou wè ke sitiyasyon an ap antre nan yon zòn kote ke lagè kapab deklannche dèyè la nan mitan lanmè sa a. Bagay sa a li pa yon ti bagay, se yon bagay ki make san. E de jou an jou m santi ke sitiyasyon an la vin pi difisil. Lachin konprann sitiyasyon an. E Lachin konnen sèl fason ke l pwal genyen zòn sa la se lagè. M pa kwè ke Lachin espere ke diplomatik pwal mache. Paske aksyon ke Lachin ap fè la a, kòm nou konnen li mete plizyè atifisyèl il anndan lanmè a la a. E li chaje yo avèk de baz militè avèk gwo zam. Sa vle di ke li deja sitiye yon kote, li deja plase l nan yon kondisyon pou ke la batay, pou ke batay kapab fèt. Paske li deklare ke li pran zòn nan, e nenpòt peyi nan zòn sa la ki ta vle itilize espas sa a, ta dwe parèt devan l pou yo mande l pèmisyon. Lèzetazini gen enterè tou nan zòn nan. Lemond gen enterè nan zòn nan. E Lachin, li pa prè pou l lèse ale. Malgre ke an 2016, lemond te rejte claim, sa vle di ke demann ke Lachin te fè pou l gen posesyon de zòn nan, lemond reyini, yo di non. Nasyonzini deklare non, li ilegal, zòn sa pa pou ou, li pou tout moun. Men Lachin, li kontinye ap avanse, e li gen espwa ke li menm l ap posede zòn sa, se pou li ke l ap ye, e pa gen pèsonn ki kapab anpeche l pran l. Filipin, podyab, kounye a la, li santi ke se yon ti peyi ke li ye, li pa gen ase fòs pou l ta batay avèk Lachin ki se yon grann pwisans, ebyen li parèt kounye a la, li mande Lèzetazini, silvouplè, nou ba w tout otorizasyon pou vin ede nou. E Lèzetazini reponn a lapèl, Prezidan Joe Biden deklare Yo mete tout fòs Dèzetazini dèyè Filipin pou pwoteje l kont agresyon ke Lachin te kapab poze kont peyi sa. Pandan ke nan zòn nan la, n ap tou rete, n ap fè yon kout pye nan Larisi, kote ke gon gwo bagay k ap devlope la. Medam e mesye, lemond li cho. Nou konnen ke kounye a la, relasyon avèk Lèzetazini e Larisi se yon lòt gwo koze. E youn nan bagay ke Lèzetazini itilize pou l pini peyi, se sa ke nou rele sanksyon. Poukisa? Paske Lèzetazini domine lemond avèk dola. Lajan Amerik la, li itilize tout kote. E sa, li bay Lèzetazini yon fòs pou l kapab etabli sanksyon, kontwole lajan e prije gwo nèg. Semèn sa la a, kisa k pase? Pou kapab kraze dola a, ebyen, Larisi fè yon vizit a Lachin. Y ale pou y al chita avèk Lachin pou yo fè yon seri de plan, egzamine, panse kòman pou nou ta kraze dola a, kòman nou pwal deside pou nou demolize, devali, oubyen kraze, dekouraje moun pou yo pa itilize dola. Deja pou kòmanse, Lachin avèk Larisi, yo vle kreye yon currency antre yo menm. Sa vle di yon lajan ke yo kapab itilize antre yo menm san ke yo pa manyen dola. Paske yo panse si yo kreye yon lòt lajan ki inivèsèl e lemond te kapab aksepte lajan sa a, ebyen yo kapab kontwole tout kontwòl ke Lèzetazini genyen. Medam e mesye, panse sa k ap pase la. Nou genyen atak kont Lèzetazini militèman, paske lè peyi ènmi ap bati militè yo, ap depanse kòb nan militè. Nou genyen atak kont Lèzetazini nan mezenfòmasyon, paske nou konnen Lachin e Larisi, y ap pibliye dezenfòmasyon pou diskredite Lèzetazini. Nou genyen Lachin e Larisi k ap pran tèritwa, k ap ogmante pwisans yo patou. Sa vle di tout bagay sa kontrekare pwisans Lèzetazini. Nou genyen yon lòt batay de teknoloji kote ke le pli souvan Larisi avèk Lachin antre nan sistèm Lèzetazini pou yo pran de bagay. Ou kapab wè ke y ap eseye rale Lèzetazini desann. Nou gen atak anndan peyi Lèzetazini sou eleksyon e sou kwayans moun yo nan sistèm elektoral la. Sa vle di ke si yo kapab retire kwayans pèp la nan eleksyon, si yo kapab antre pou yo manipile l, pou yo plase moun ke yo vle, y ap kraze Lèzetazini. Sa m di la a, li pa yon ti bagay piti. Li gwo bagay. Si w gade w wè estrateji ke Lèzetazini, I mean, Lachin avèk Larisi ap travay ansanm, ou wè ke se yon bagay ki trè danjere ke li ye pou Lèzetazini. E kounye a la a, y ap atake dola a. Lajan an, fòs la, pòch la, se li menm y ap atake. Ebyen, yo fè konprann ke travay ke yo vle fè, se jwenn yon fason pou yo kontrekare pwisans Lèzetazini e diminye dola a, e prezante lemond yon lòt currency ki kapab use, ki kapab itilize inivèsèlman, afen ke yo kapab kontwole sanksyon kont Lèzetazini. N ap toujou rete nan Larisi, kote ke Prezidan Vladimir Putin pran vaksen yè, men li fè l an sekrè. Non sèlman li fè l an sekrè, li pa di kiyès vaksen ke li te pran. Èske se vaksen ke li menm li gen nan peyi l, oubyen se vaksen ki fèt nan lòt peyi? Nou pa gen moun ki konnen. Men sèl sa n konnen, se ke yè, Vladimir Putin resevwa premye doz de vaksen li. E apre ke li te fin pran doz la, li deklare ke Larisi gen plizyè vaksen ki efektiv, so li pran youn nan yo, men li p ap di pèsonn ki vaksen ke l pran. Nan sans sa, medam e mesye, lemond l ap avanse nan yon moman kote ke bagay yo pral chanje vit. Prezidan Joe Biden bò kote pa l, l ap travay, l ap eseye fòje relasyon avèk plizyè peyi, l ap eseye etabli de bagay pou chanje peyi lakay li, men pwoblèm ki gen nan mond sa a, ke l ta dwe egzekite, lapè ke l ta dwe mete, chanjman ekonomik l ta dwe fè, pwoblèm rasyal k ap kraze peyi Lèzetazini, yo anpil. Nou mande ke Bondye li menm, li va vini e ede mond sa a. Non mwen se Abner Gelin pou Haitian Public Media. Jodi a se mèkredi, pase yon trè bòn joune. Bondye beni n, n a wè pita. Babay.